Bonjou, bonswa entènot. Jodi a nou santi n kontan pou nou fè swit ansanm avèk leson nou yo. Jan ke nou te pwomèt, aktyèlman nou gen lonè pou nou prezante leson nou k ap baze sou entèval esè kalifikasyon. E jan ke nou te di, nou pa ka gen entèval san gam. E konsa tou nou pa ka gen gam san entèval. E ke pou w kapab dechifre lamizik, pou w kapab dechifre yon akò, pou w kapab dechifre yon gam kèlkonk, il fo ke ou byen konprann kisa k rele entèval. Alò, nou te di sa deja, yon entèval se yon distans ki separe de objè. Konprann? Lè n pale de entèval, se yon distans ki separe de objè. Men, piske nou nan mizik, nou kapab di la a, entèval, nou rele entèval, se distans ki separe de nòt. Donk, nou kapab di ankò diferans de de son. De de son. Sa vle di ke yon son grav avèk yon son egi. Alò, jodi a nou gen lonè pou nou prezante w entèval e byen fè w konprann kisa ki entèval e n ap fè w konprann li nan enstriman ke n ap montre w la ki se gita. Dakò? Jis avan ke nou kontinye, n ap ba w yon ti tan, n ap ba w yon ti espas. E ou menm ki apèn vizite kanal nou an, n ap ba w yon ti espas pou w abòne. E s'il le faut, ou kapab pataje l. Alò, ke ou pral renmen e sa k ap fèt la. Si toutfwa ke se yon moun ki nan domèn mizik, ki renmen mizik, ou pral renmen sa, w ap renmen sa k ap fèt la, w ap apresye sa k ap fèt la. Alò, nan sans sa a, li pa t ap twò parèt twò bèl pou pa ta abòne, e lè w abòne a tou, ou gen yon avantaj paske w ap abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an. Se konsa, kèlkeswa videyo nou lage, videyo k tonbe a, li tou tonbe lakay ou, pow! Oke? Dakò. E n ap pran ti tan epi n ap tounen talè. Brèf, e nou rive nan moman pou nou prezante non entèval yo, paske, donk, li enpòtan pou konnen non entèval yo. Oke? E donk, m ap pwofite di ou, yon entèval kapab montan e li kapab desandan. Lòt sans ke m kapab di sa, yon entèval kapab asandan, konprann? Yon entèval kapab desandan. Yon entèval kapab asandan ou desandan. Donk, nou gen premyè non, non premye entèval nou genyen ki se entèval inison. Pa egzanp, lè w gen entèval inison, se lè ke m ta di ou pran yon espas, yon nòt, e ki al nan menm, m ta di sou menm wotè menm nòt sa ankò. Pa egzanp, m ta pran do e ki petèt abouti nan do ankò. E do sa toujou nan menm pozisyon. Oke. E m ap pran ti tan pou mwen kapab esplike l pi byen nan avèk enstriman an. Pa egzanp, m ta pran do sa, epi m fè yon flèch, e petèt sou yon pòte kèlkonk, epi ou wè menm do sa li menm l al tonbe nan menm entèval ankò, ou konprann, ki se do. Pa egzanp, m kapab di de son sa yo, yo alinison, oke? De son sa yo menm wotè. Sa rele inison. Oke? Apre sa ankò, nou gen dezyèm entèval ki se segonn. Dezyèm entèval la rele segonn. Pa egzanp, n ap konsidere gam de referans ki se gam de do majè pou nou eksplike w. N ap konsidere gam de do majè pou nou eksplike w pi byen fenomèn non entèval yo. Pa egzanp, si n pran gam de do kòm referans, nou pran do, la w ap gade nan senkyèm kòd epi twazyèm kaz, sa se do. Ebyen, si m ap pran yon entèval ki segonn, m ap pran do avèk re. Ou konprann? Yon entèval segonn, li sipoze gen de nòt. Oke? Ebyen, m ap di se do, re. Sa li rele segonn. Oke? E sonje ke m te di nou, entèval la kapab monte oubyen desann. Alò, nan vrè lang pa nou an, se konsa n ap di l. Ebyen, se konsa tou nou te kapab di re, re, do. Alò, si m di do, re, la se segonn asandan. Swa nou di asandan oubyen montan. Oke? Men si m di re, do, se desandan. Alò, jiske la ke m panse ke n ap kapab konprann, donk, li ap pou tout lòt yo, aplikasyon sa li menm l ap kapab aplike pou tout lòt yo. Se de mèm tou, w ap kapab gen tyès asandan, tyès montan, ou konprann? E 4 asandan, 4 desandan, ensi de swit. Oke? Alò, san ke pa djòlè n ap fè, nou menm, sa ke n ap ba ou a, n ap ba ou l yon fason ki parèt pwofesyonèl. Nòmalman, si ou menm ou tyen aske pou pran sa n ap ba ou a byen, m kwè ke w ap santi ke ou gen yon pwofesè omwen ki te anseye w byen, oke? Donk, la, nou pale ke nou gen segonn. Oke? Pa egzanp, si m ta pran de do pou m rive nan mi kounya, lè sa a mwen genyen tyès. Entèval sa a rele tyès. Sonje ke nou genyen re ke nou sote nan mitan. Lè w pale de tyès, ou wè ke gen de, gen 3 degre. Pa egzanp, lè nou te pale de segond lan, nou te wè ke te gen 2 degre. Sa vle di anndan entèval sa a, li gen 2 degre. Se soti nan do pou rive nan re. Men lè ke n pale de tyès, se 3 degre. Men ou ka wè mwen jis prezante sèlman 2 nòt ki se do avèk mi. Sonje ke gen yon nòt ke nou sote, ki se re. Nou konprann? La a, kounye a la, m kapab di de do a mi, e mwen genyen tyès. Oke? M kapab di de do a mi ke mwen genyen tyès. Jiska prezan n ap kontinye, n ap kontinye avèk entèval 4. Depi nou wè 4, nou wè gen 4 degre. Alò, entèval la se 4, men se 4 degre. Nou konnen kreyòl la, mezanmi, gen kèlke fwa li bay yon ti jan, li bay kèk ti pwoblèm. Alò, non entèval la se 4, epi nou gen 4 degre. Oke? Ya, ebyen, n ap toujou gen nòt debitan nou ki se do. Alò, nou gen do, epi, piske n pale de 4 degre, n ap wè, n ap sote 2 nòt nan mitan. E paske se sou egzanp gam de do ke n ap montre w fenomèn entèval la. N ap di se do, nou sote re, nou sote mi, epi n ap tonbe nan fa. Oke? Pa egzanp, de do rive nan fa. Ou konprann? Alò, fa se pa fòseman se nan yon sèl kòd m te ka pran l non. Men pou ta montre w longè a dirèkteman pou pi byen konprann, nou fè l konsa. Ou wè sa m di w la? Nou te kapab toujou montre w li tou nan sou yon kibòd kèlkonk. E donk, pou kapab wè fenomèn entèval la. Paske, nou menm, sa ki enpòtan pou nou, se jis chèche mwayen pou fè w konprann. Kèlkeswa mwayen nou kapab itilize pou fè w konprann, n ap fè w konprann li, oke? Donk, nou fè l sou yon sèl kòd, se jis pou fè w wè longè a. Pa egzanp, la a, m te sot la a, pou m te nan segond, m sot la a pou m nan tyès, ou konprann? M sot nan de do pou m a fa pou m nan 4, ou konprann? E konsa, si m ap fè kent, ki se entèval, alò, senkyèm, non senkyèm entèval la, li rele kent, ou konprann? Pa egzanp, se soti nan do pou rive nan sòl. Paske se egzanp gam de do majè ke n ap pran. Nou pran gam de do majè kòm referans pou nou fè w kapab idantifye non entèval yo. Alò, ki entèval ki genyen antre gam sa yo? Paske mwen di w gam avèk entèval sa yo, yo pa ka pa mache ansanm. Depi w pale de gam, ou wè entèval. Ou konprann? Se de mèm, nou pral montre w akò, depi w pale de akò, w ap wè entèval. Paske akò yo ap fòme sou entèval. Ou konprann? Alò, nou pran leswen pou nou esplike w fenomèn sa yo, se jis nou vle aprann ou byen. Nou pa vle kòmsi jis ba w yon bouray de kràn, epi pi devan ou pa menm konnen sa w ap fè. Lè w ta fè yon akò, ou pa menm ka eksplike akò a, nou pa wè l konsa, paske nou vle fòme w pou devni yon mizisyen, men se pa yon senp enstrimantis, oke? Ya. Brèf. Donk, la, pou nou gen kent, n ap soti nan do, epi n ap rive nan sòl. Konprann? Pa egzanp, m te ka fè do a la, epi m te ka fè sòl la la. Pa egzanp, kòman w te ka wè l? Kòman w ap kapab wè ke w pase tout nòt yo oubyen longè a? Pa egzanp, m ta fè sa, m ta di se do, re, mi, fa, sòl. W ap wè 5 nòt gentan pase la. Do, re, mi, fa, fa, sòl. Oke? La li menm, si m pran distans lan, se soti la pou m vin la. Nou konprann? La mwen gen entèval ki rele kent. Ann pran entèval sixt. Nou konprann? Alò, nou plis ba ou leson an, gen kèlke mo n ap di ki plis Dani prezante an fransè. Ou konprann? Men n ap esplike w li kanmenm, nou sipoze di l jan l ye. Pa egzanp, sizyèm entèval la, li rele sixt. Alò, se yon entèval ki gen 6 degre. Pa egzanp, nou ta pran de do, do, re, mi, fa, sòl, la. Ou konprann? Sa rele entèval sizyèm. Ou kapab di sa tou. Ou kapab di entèval sizyèm. Oke? E apre sa, n ap gen entèval setyèm. Oke? Fò m di nou byen, non setyèm entèval la tou pote non l dirèkteman. Pa egzanp, se entèval setyèm. Oke? Alò, se yon entèval tou ki gen 7 degre anndan l. Si nou ta toujou pran egzanp avèk gam de referans nou ki se gam de do majè, e n ap pran, pa egzanp, de do pou rive nan si. Ou konprann? N ap kòmanse nan do pou nou rive nan si. Pa egzanp, m ta fè sa, m ta di se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Oke? Epi, n ap tou pwofite di w tou, non uityèm entèval la, non pa l li menm, li rele oktav. Ou konprann? Alò, lè w pale de oktav, se kote ke ou pral jwenn nòt ke w te rekòmanse, ou te kòmanse a. Lè n pale de oktav, nou jwenn nòt nou te kòmanse, nòt nou te inisye a, n ap jwenn li. Pa egzanp, se te do. La n ap tonbe nan do ankò. Lè w tonbe nan do sa, w gen chans pou w rekontinye nan lòt rejis, oudimwens nan yon oktav ki siperyè pa rapò avèk premye a. Se kisa sa vle di? M ap pran yon egzanp ki trè klè, pa egzanp, m ta pran se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Pa egzanp, do sa avèk sa, do sa avèk do sa, yo se, toulede se do. Alò, se distans sot nan sa a pou rive nan sa a ki rele oktav. Ou konprann? Sa vle di w ap wè toulede sonnen do, men omwen gen youn ki grav, gen youn ki egi. Ou konprann? Alò, nou te ka plis konsidere son sa a son son medyòm paske nou te ka jwenn yon, n ap jwenn lòt do ki pi wo toujou. Ebyen, pou esplike sa m di a, m kapab toujou kontinye. M ap fè l yon ti jan pi rapid pou nou wè. Pa egzanp, se. Oke, m ka kontinye nan sa a. Ou konprann? Sa vle di ke, ya, m ka, pa egzanp, m ta fè sa. Enhen, m ap tou kontinye la kounya la. Ya. M pa konn si n dakò. Sa vle di ke sa ki enpòtan, sa ki lesansyèl, se bat pou nou konprann entèval yo, dimwens enka yo, rekonèt non yo. Oke, e nan kou ke n ap genyen, n ap genyen pou n prezante w kalifikasyon entèval yo. Sa vle di ke lè n pale de kalifikasyon an, pa egzanp, menm jan w gen segond, w aprann ou gen segond, ou gen tyès, men pi devan ke w pral konnen ke ou gen segond majè, segond minè, se sa ki pral rann ou pi byen kapab idantifye kèlkeswa akò l ye a, oudimwens fòme kèlkeswa akò l ye a. Ou konprann? Yon akò ki rich, yon akò ki rich, yon akò kòmsi avèk ekstansyon, e lè sa kounya la, ou pral byen kapab idantifye akò sa yo parapò avèk kalifikasyon entèval yo. Oke? Ya, n ap kontinye, m pral montre w pi byen kòman w kapab prezante entèval la sou yon pòte kèlkonk, la w ap pi byen konprann li. Oke, nou prale epi baww. Donk, nou vle montre w kòman nou kapab prezante entèval yo sou yon pòte, oke? Nou prale trè rapid. Donk, n ap fè yon kle. Nou mete yon kle. Ok, kle sa li menm li rele kle de sòl. Ok, kle sa rele kle de sòl. Donk, lè nou ajoute yon liy siplemantè isit, la nou kapab mete yon figi de nòt, sa li menm dirèkteman se do. Pa egzanp, pou nou soti nan do pou rive nan re, la nou gen yon entèval ki rele segond, segond. Konprann? Entèval sa rele segond. Ok? E kounya la, pa egzanp, pou nou ta sòti nan do, kounya la pou nou rive nan mi. Pou nou sòti nan do pou nou rive nan mi. Pou nou sòti nan do lè sa a kounye a la, non entèval n ap genyen an se tyès. Ok? Sa vle di, la kounye a la nou gen yon nòt ki nou sòti. La n ap gen tyès. Ok? La nou gen tyès. Epi, se de mèm, pou n ta sòti toujou nan do, pou n sòti nan do pou nou rive nan fa, pa egzanp, pou nou rive nan fa, isit la nou gentan gen yon entèval non l se 4. Ok? Entèval sa li se 4. Ya. E de mèm, pou nou sòti toujou nan do, pou nou rive nan sòl, pou nou sòti nan do pou nou rive nan sòl, la nou gentan gen entèval non l se kent. Jiskaprezan, nou kwè ke n ap byen pase. Se de mèm pou n sòti toujou nan do pou nou rive nan la. Isit, non entèval sa li menm, li se sis. Ok? La nou gen sis. Ya, n ap byen pase la. Ok? Se de mèm pou n sòti nan do pou nou rive nan setyèm degre a. Alò, la li menm nou gen entèval non l se setyèm. Ok? E toudeswit, n ap pran oktav. Se sòti nan do pou rive nan do. Sa vle di ke nou kapab wè kijan eskalye a ye la. Ok? Ya. Nòmalman, la li menm, non entèval sa li menm li rele oktav. Ok? Dakò. Alò, se tout sa nou te gen pou nou prezante ou. Ok, nou kontan pou chak moun ki t ap gade, ki t ap swiv videyo sa. Donk, nou dispoze pou nou ba ou kou a. Alò, pou tout moun ki enterese, donk, sèl sa w ap fè pou nou, pa ezite pataje li avèk yon lòt moun, epi ban nou ti grenn abòne a, sa ap itil, paske sa k ap ede nou grandi, se sa k ap ede chanèl la omwen vanse pli devan. Donk, pa ezite pataje l avèk yon lòt moun, petèt avèk yon lòt moun, yon lòt zanmi ke w konnen ki se melomàn, ki renmen lamizik, konprann? Pa ezite pataje kontni yo pou nou. Donk, nou konte sou ou, menm jan ou kapab konte sou nou tou. E nou menm, n ap toujou la, depi Bondye vle, pou nou sèvi w. Oke? Bon bagay. A la pwochèn.